Kòm nou di, n ap antre lan makaya a, gen anpil moun ki toujou ap tande pale makaya, kiyès ki makaya a, avèk le tan modènize, avèk teknoloji, nou konnen ke gen anpil enfòmasyon moun ka chache, yo chache konnen kisa, kiyès ki te, kisa makaya a sinifi. Kòm nou lan peyi blan, nou pa di Merry Christmas, nou di Joyeux Makaya, nou di Happy Makaya, se sa ke nou di. Alòske, an nou antre un peu lan makaya. Ki se afè lakay nou. Egzakteman. Nou, kankou nou te yon ti jan bwose l semèn pase a, pou nou te fè yon ti rale sou ou, jis pou nou te ka ba w yon ide de makaya. Makaya, nou di lè nou nan makaya, nou wè fèy, nou wè kòs, nou wè rasin, nou wè pyebwa yo, nou wè dlo. E depi nou wè fèy, nou wè rasin, nou wè kòs, nou wè enèji. Depi nou wè enèji, nou wè solèy la, nou wè dife. Paske makaya se epòk cho, se bagay sa se epòk Simbian des eaux, espri ki bay anpil pwen, se epòk Erzulie Dantor, nou pile makaya, nou pile fèy, nou fwote benyen pou nou benyen timoun yo. Lontan lè te gen lougawou kankou jan moun yo di a, lougawou te konn ap vole tout lasent jounen nan peyi a, yo te konn ap inoptize timoun yo malgre se blan fransè ki te pote l ba nou manje timoun nou yo, vodou a te konn fè beny, vodouyizan yo te konn fwote beny pou yo benyen pitit yo, pou yo retire yo lè lougawou inoptize yo, lè lougawou fikse yo e avèk fèy nan bwa, kòs nan bwa, nou trete timoun yo, nou retire fiksay lougawou sou yo. Makaya li menm, li gen yon bagay ki byen detèmine ladan l, n ap pran egzanp nan gangan makaya yo, nou di gangan makaya yo menm se gangan rasin yo ye, se gangan fèy yo ye. Kankou n ap pale de medsen fèy, anpil medsen fèy se gangan makaya yo ye, se moun ki konn kisa ki fèy la, yo konnen lè w malad, men ki tip de fèy yo ka pran pou tèl maladi, men ki tèl bagay yo kapab fè pou ou. Moun sa yo, yo pa fake ongan. Toujou wè gon bann fake ongan kounye a ki rantre anndan vodou a. Gangan makaya yo menm se gangan a ponyèt, se gangan a konesans, se gangan chwazi. Wi, gangan ki sot nan lakou, nan bitasyon. Ki sot nan bitasyon. Se gangan ki gen gangan nan men yo ereditèman. Se pa moun ki wè gangan bèl ki vin chwazi, paske nan epòk potko gen moun ki te ap inisye, nan epòk potko gen moun ki te asogwe, paske pa bliye nan inisyasyon kòmanse pral vin fèt, oubyen kòmanse ap vin fèt anlè tè a. Paske tout kantite moun ki te sipoze pase anba dlo yo te pase, yo revoye yo monte. Pwoblèm ki te genyen nan pran nan dlo, paran yo te tèlman enkyè de moun yo pran nan dlo, yo te konn al mande espri yo pou yo revoye tounen moun yo monte. Gen moun ki monte prematire, moun sa yo konn mouri. Yo mouri anvan lè yo. Yo mouri anvan lè yo. Alòske nou panse ke yo mouri anvan lè yo. Ok. Men yo retounen ale fè travay la, yo reenkane sou yon lòt kò. Yo monte an espri. Paske papa m te gen yon matant li yo te pran nan dlo pandan yo t ap fè sèvis lakay li, yo voye l al depoze yon pla manje nan tèt dlo. Lè l rive, yo pran l nan dlo. Yo jwenn pla manje a atè a, yo jwenn sandal li, yo jwenn tout bagay li atè a epi yo pa jwenn li. Epi dlo a bouyi. Kounye a moun ki te wè remak, ki te gen remak la, l kouri l al rele yo kite sèvis la, yo vin fè 17 jou ap bat tanbou bò dlo a. Nan bat tanbou, nan bat tanbou, li monte sot nan dlo a. Dlo a tonbe bouyi, dlo tonbe bouyi, yo voup, yo voye l monte anlè. Yo pran li, kounye a, li pa monte avèk ankenn anyen. Aprè 7 jou l mouri. Paske li te monte prematire. Yo pa t kite l fè 1 an 1 jou, sipoze fè 1 an 1 jou. E sa k fè moun yo te fè chante kite yo, kite jouda yo pale. Mezanmi lè y ape pale, y a di yo pa lonmen non mwen. Mwen sèvi twa. Chante sa sòti. Sèvi twa on fò, youn anwo, de anba dlo. Mwen renmen chante sa anpil. Se la moun yo te konn al pran inisyasyon nan lavil ble. E inisyasyon nan lavil ble a, li pa t kòmanse lwen, se te anndan Pòdepè, nan nòdwès Pòdepè, ki lavil ble, e la l kòmanse. Se la yo te kòmanse pran moun nan dlo nan peyi Dayiti, anvan l te vin fèt plizyè lòt kote. Paske lontan, gen yon seri de basen, yon seri de gran dlo lè w ap pase, ou konn tande kòk ap chante anba yo, ou konn tande tanbou ap bat anba yo. Bon. Nan basen sa yo, ou konn tande moun ap ri, moun ap bay blag anba. Lè w ap pale de sa, mwen gen zanmi mwen ki e moun nan Plaine du Nord ke li ye, li di m konsa l ale e kote Sen Jak soti a, Lapòt. Li di lè l rive Lapòt, ok, li di gon gwo twou, moun ki ale avèk li a, li tande moun nan ap di, wi manman, m vin kote w, nou vin wè w, nou mèt antre. Li tande, li di, oh. Epi l di l konsa, moun nan ki mennen nan di, ou mèt ale, li di ou mèt antre, e reponn wi, li reponn wi, grann di ou mèt antre. Li di mwen menm sa m pral fè anba, li di Kali m tande tanbou ap bat anba a, m tande moun ap pale anba a, epi m tande tchipi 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 tchi, epi yo di m se desann pou m desann. Peyi Dayiti, se avèk jan nou vin fonksyone, nou rantre relijyon anndan peyi a, pifò moun abandone e Bitasyon. Demanbre yo, yo abandone e repozwa yo, yo koupe yo, paske pwotestan yo te di ke rach la deja nan pye bwa, tout sa k pa bon nou pral rache yo jete. Pandan blan an te vin ansanm avèk kanpay de debwazman, koupe peyi pou retire dyab ladan yo, Vatikan te fè tout bagay sa. Legliz katolik te kòmanse avè l, pwotestan yo fin acheve l. Kounye a yo kòmanse ap retire fòs avèk enèji ki gen anndan peyi a. Se konsa, kounye a bagay sa kòmanse, espri yo kòmanse desann. Yo plonje, yo kòmanse desann. Yo remèt nou tè a pou nou dirije. Men yo te gen pou yo refè sifas nan 50 an. Se sa k fè w wè tout deblozay sa yo, tout bagay sa yo ap fèt nan peyi a. Paske nou pral rive pa kòmanse wè yon seri de figi non idantifye, yon seri de moun nou pa konnen kote yo soti, nou pa konn demè yo, e wè n ap wè yo parèt nan peyi a. Yo pral antre, konsa yo pral parèt nan peyi a. E fòk nou mete tèt nou pou nou konprann tou, gon pil moun ki pa inisye, gon pil moun ki pa danble anndan vodou, ki se Ayisyen, ki kwayan, ki respekte patrimwàn yo, ki respekte valè kiltirèl bagay yo gen anndan peyi yo, yo konnen tout sa yo pral pase. E sa k fè yo te mande vit pou vodou reyini. Paske si w pa reyini, san ou pa òganize, gen yon seri de bagay ou p ap rive kapab fè. E pou travay la fèt, fòk tout moun ansanm. Fò nou gen tèt ansanm, fò nou met men nou nan pat la, fò tout moun fikse nan sèl direksyon. E sa k fè li grav anpil pou tout moun k ap di yo se ongan k ap konte vanyan yo, yo se asogwe, entèl se plim, entèl se maza, ongan makaya, ongan mayanbe, o se plim maza, sesi, sesi. M ta renmen nou chache konesans nou sou nou, paske lè la pati angaje, tout moun pral mele. Yeah, bon, ou pa konnen si moun sa yo p ap fè pati lan youn ki pral, yo pral nan pwofesi a kanmenm. Ki pral nan pwofesi a. Bon, sa n ap fè a, e pa bon bagay n ap fè, n ap fè bagay pou n dekouraje pitit lwa a, pou nou fè yon kalite de, gon seri de bagay, lè w ap tande, gon seri de istwa ke w ap tande, gon seri de eksperyans ke w ap tande moun fè, lan vodou an, se bagay ki grav wi, e bagay ki fò nève anpil wi. Li tris pou yon seri de moun k ap fè yon seri de zak malonèt avèk pitit lwa a. Yon moun yon lwa chwazi pa egzanp, ou konnen moun nan gen pwoblèm, se lwa ki chwazi l, menm si w se yon chalatan lwa pa t chwazi w. Malchans pou li, li pa konn ankenn anyen ladan l paske gen moun nan manman l te leve l l al mete l nan Jezi. Manman l te leve l nan Mari. Li pa gen ankenn anyen, lwa al pran l kote l ye a pou l inisye l. Li pa konn anyen. Li pwofàn, li pa konn ankenn anyen. Kounye a, pa chans pou li, pa koyensidans, se avè w ou menm kòm yon chalatan l vin rankontre. Li pote tèt li inosamman ba ou, ou menm ou pa konn anyen, se zak malonèt w ap fè. Anyen, se zak malonèt w ap fè, li menm inosamman l pote tèt li ba ou. Tout tenten w fè, li oblije pran l. Epi pandansetan w konnen w ap mess up li. Ou konnen sa w ap fè a pa bon. Ou pran l, ou fè l pase anpil mizè, ou ba l anpil tenten, ou fè anpil rizib. Ou panse se li menm ou fè mal, w ap fè tèt ou mal paske lwa a pral jije w. Wi, lwa ap jije w. Li pral jije w. E pi devan, li pral fè moun nan konnen tou l pa inisye. Yeah. Paske gon kote l ap rive. Li pral bezwen l. Paske pou sa l te bezwen l inisye a, li pa ka fè l. Yeah. Paske lè lwa a vin mande w pou w inisye, li bezwen w pou w responsab lakou l. Wi. Li bezwen w pou w trete pitit li k malad. Wi. Li bezwen w pou w ede lòt moun ki gen pwoblèm. Yeah. Ou pa ka fè l paske w pran nan men yon chalatan. Yeah. Li pral oblije remande moun nan ankò, reyalète l. Yeah. Ke kote li a. Kounye a moun nan kòmanse gen pwoblèm e lè sa pou l vin konnen ke espri a. Ou dezapwouve tou ou menm. Kijan w santi w? Kòm moun sa yo sanwont yo, ils ont dit, an, yo pa konn wont. Epi kounye a la, ou merite lanmò pou sa. Paske lè w wè moun nan vin kote ou menm, se lwa k te chwazi w, w ap pale a moun nan, espri a fè leson pou moun nan, di men tan, men tan, men tan, men tan. Men moun nan pa t konn afè w, li pa t ret lakay ou. Li pa t konnen w t al kanzo. Li di w kisa w oblije fè. Men bagay ki plis rayi m nan bann moun chalatan sa yo, lè yo rive yon kote yon seremoni enpòtan k ap fèt, yon moun pou wè jan y ap fè machwè yo, jan y ap fè figi yo, pa sanble a anyen. W ap fè yon pakèt rizib pandan w ap dezapwouve tèt. Manman m, papa m, gran grann mwen, gran fanmi yo, aryè aryè fanmi nou ki t ap sèvi lwa avèk lafwa, avèk respè. Ou pa t ka antre anba perisil yo pou t al fè jan de grimas sa yo, fò w chita yon kote w dòmi. Chalatan lè w Gen de lakou pou jis kounye a. Lakou moun. Yeah. Gon bann ki se pran pòz yo se asogwe. Moun nan pa konn anyen, li vin chèche yo pou yo al fè yon sèvis lakay yo. Lè yo vin, lwa moun nan fè yo dòmi. Sa fèt tout tan. Lwa moun nan fè yo, li fè yo sou bwè kleren sa pa ta genyen. Lwa a ba yo dyare, li fè yo dòmi pou jiskaske sèvis la fini. Lè yo leve mande, y ap mande èske sèvis la fini. Yeah. Paske lakay granmoun gen lòd. Lè w ap rantre yon kote ou dwe kriye a onè w pou soti avèk respè. Ou pap ka jwenn respè. Alò li bon pou nou chanje bann chat. Makaya, se fèy, se rasin, se kòs, se bwa, se dlo. Nou di nan dlo nou jwenn e la, nou jwenn 4 fòs la. Nou jwenn dife, nou jwenn van, nou jwenn tè, nou jwenn dlo. Lè nou jwenn sa yo kijan nou di nou jwenn 4 fòs yo nan makaya a. Pou prepare epòk makaya a, ou oblije mete kòs, rasin, fèy seche. E tout fèy yo, yo gen non yo. Tout fèy ki ale seche yo, yo genyen non yo nan vodou. Se sa k fè gangan makaya jwe yon gwo wòl anndan sosyete vodou a. Paske tout gangan makaya w wè k ap pile makaya lakay yo, yo konn non fèy la e fèy la gen chante l tou. Fèy k ap pile sou regleman an, si moun nan ap pile 21 pilon fèy, gen 21 chante ki alonè nan makaya a, nan chak fèy yo. Ok? Moun nan, yo mete fèy seche. N ap pran, pa egzanp. Ok, bon m poze yon kesyon. Lè w di w mete fèy seche an, konbyen jou davans oubyen konbyen mwa davans on moun mete fèy seche lè w konnen w pral fè makaya? Ou ka mete fèy ou seche pou on mwa. Ok. On mwa davans ou mete fèy ou sèch. Ou fè si ke fèy ou byen seche. Paske mwen menm lakay mwen lè n ap fè dans, n ap pile makaya lakay nou, nou toujou ale achte fèy nan Sentandre 30 novanm. Tout depan jan solèy la ye a, tout depan tanperati la, tout depan ki nonb de fwa tou pran responsablite pou mete fèy la deyò. Pou fèy la kapab gentan byen seche. Paske ou mete fèy apa, ou mete rasin apa, ou mete kòs apa. Fò chak yon bagay di, fò yo chak di. Chak bagay yo seche apa. Yo seche apa. E ou mete kanèl, ou gen jenjanm, ou gen anetwale, ou gen penpenèl, tout bagay sa yo yo seche apa. Gen gate menaj, tout bagay sa yo yo seche apa. Gen bwadin, ou mete yo seche apa. Genyen twa pawòl, tout sa yo se fèy ki ale kal seche. Gen sab pa koupe, se fèy ki ale kal seche. Tout sa yo, yo gen chante. Yo gen chante e yo gen wòl yo. Chak pilon poud sa yo gen pou yon bagay yo bon lè yo vin kote w moun nan gen tèl pwoblèm men tèl poud ou refere pou fè tèl travay. E pa poud pou fè malfektè non. Poud pou trete moun ki malad. Sa vle di gen tout kalite ladan makaya ki pile e avèk li pou travay pou moun nan li pran kout lè e avèk makaya li yo voye mò sou li e avèk makaya li pran kout poud. E avèk ni beny nan, ni makaya a pou travay pou trete pou li. Si moun nan lougawou inoptize l avèk ni beny nan ni makaya a. Moun nan vin travay pou biznis li monte, pou ba l gad, pou ba l pwen, pou ba l kondisyon. Poud la, makaya a, avèk li menm. Sa vle di epòk desanm nan se epòk chans. Se epòk tout moun ap deplase pral chache chans. Moun ki bezwen pwogrè, moun ki bezwen kondisyon vi yo chanje, moun ki bezwen gad, chanjman, moun ki bezwen gad, moun ki bezwen met sou yo. Oubyen moun ki deja gen gad, gad yo ap pran, ap manje tou. Moun ki bezwen pwoteksyon. Lakay mwen, papa m, lè l fè trètman pou moun, menm si moun nan te Okap, moun nan te Jeremi, li te kèlkanswa kote l te ye a, li mete gad sou l, fin fè travay pou l met gad pou gad la pèdi, tounen lakay mwen w ap jwenn li sou pye anba pye isit la. Nenpòt kote w te ye a. Depi w pèdi l. Nenpòt kote w ye, gad ou pèdi, depi w tounen lakay mwen w vini, m ap lonje gad la ba ou paske gad la ap vin jwenn mwen. E gad nou met sou ou a, ou rankontre avèk yon move bagay nan nwit, gad la ap monte w li mennen w al lakay ou. Ou rankontre avèk yon sosyete, ou rankontre a moun kout lè, ou rankontre avèk whatever moun ki a depi se yon bagay pou aktivite mal li ye, gad la se pwoteksyon w, l ap mennen w rantre tounen lakay ou, jan w te soti lakay ou a. Se sa epòk makaya, se sa li ye. Makaya se gad, li se pwen, li se kondisyon, li se chofman pou biznis ou, li chofman pou travay ou, li ba w chans, li okipe pitit ou, li okipe pitit ou, li ba ou, lè w al chache ale mye, se nan epòk desanm tout moun ap vwayaje, tout moun ap chache. Li mete sou ou, li ba w pwoteksyon. Paske nan makaya a, n ap pran pa egzanp nan seremoni di Bwa Kayiman, nou gen Marinèt, nou gen Èzili Dantò, nou gen Balyann nan ki te patisipe live anndan seremoni Bwa Kayiman an, espri sa yo te vin fè migan. Yo te vin fè migan pou yo te bay moun yo bwè, se te koz de migan sa ki te fè moun sa yo pa t pran nan kout bayonèt. ki fè yo te reziste anba zam lame fransè, lame Napoléon, ki fè yo pa t pèse. Men pa t bagay sa pa t egziste paske levanjil la di e manti. Levanjil yo di e manti, yo t ale jis o di Kap. Si m.